Pwovèb nou pou jodi an se Pwovèb 11 vèsè 13. Li di, Moun k ap mache fè tripotay mete tout sekrè deyò, men moun ki toujou kenbe pawòl yo kè yo se kòfrefò. Pwovèb 11 vèsè 13. Moun k ap mache fè tripotay mete tout sekrè deyò, men moun ki toujou kenbe pawòl yo kè yo se kòfrefò. Ok. Pwovèb 11, vèsè 13. Bagay tripotay sa se yon pwoblèm. Kout lang. Ey, moun k ap mache fè tripotay, mete tout pawòl deyò. Men moun ki kenbe, men moun ki kenbe, moun ki toujou kenbe pawòl yo nan kè yo se kòfrefò. Bon, jodi a la, jan ke n ap gade nan pwovèb la la, moun k ap mache fè tripotay mete tout sekrè deyò. E tripotay se youn nan se youn nan eleman oubyen se youn nan santiman, ann di santiman, paske gen moun ki pa ka konvèti non nan kesyon tripotay la. Ah non. Ou ta di se yon pyès ki anndan n ki rele tripotay. E menm lè moun nan ta fè tout efò e pou l konvèti de tripotay, e li pa kapab. E m ap sonje te gen yon zanmi ki te konn ap vòlè. Men vòlè l te konn ap vòlè a, e yon lè l deside pou l al konfese pou l pa vòlè ankò. Lè l rive devan prèt la, e prèt la poze l kesyon, sou konbyen kabrit ou ye? Misye di m sou 14 kabrit. Sètadi li vin fè konfesyon pou 14 kabrit. Epi nan moman l ap konfese a, li tande yon kabrit ki fè bèè. E misye di, pè, ou mèt tou fè l 15. Sa vle di grenn sa, l ap pran n kanmenm. An reyalite, misye pa konvèti vre. Ebyen, e sa ke nou vle fè w santi, gen moun jodi a nan kesyon palèlè a, nan kesyon pale koze, nan kesyon tripotay la, menm lè l fè tout sa k depann de li pou l pa pale, li pale kanmenm. Yo di jounalis se tripotay, èske e vre? Nou p ap reponn, m konnen. E nan radyo nou ye, nou p ap reponn. E vle m vle gade ki sa k tripotay la, kounye a. E vle m vle gade ki sa k tripotay la. Ki lè nou kapab di yon moun tripotay? Èske se depi l pale li tripotay? Non, se pa depi l pale. Gen de lè, gen enfòmasyon ke moun nan bay. Se tou, e tou di l di w, men al di sa pou li wi. Se di l tou di w al di sa pou li. Paske l konnen w ka pataje yon mesaj. E depi n wè tripotay, nou wè twa. Oke? E depi n wè tripotay, nou wè twa. Sètadi, se yon pawòl ki te pale ak yon moun oubyen de moun, epi pawòl sa li vin mache jiskaske gen yon twazyèm moun ki vin konnen l. Wi. Oke? Gen yon twazyèm moun ki vin konnen. Sètadi, se fè pawòl la mache. Men, tèks la li byen klè. Li pa di nenpòt pawòl. Li di moun ki tripotay, ebyen se pawòl sekrè l ap plede pale. Sa vle di, gen pawòl mwen menm mwen ka di, lè yon lòt moun pale l, moun nan gen dwa pale l, paske l pa tripotay. Jan sa moun nan ye. Paske gen bagay ki fèt an piblik, yon bagay kòmsi ki fèt an piblik, kòmsi kote te gen plizyè moun, yon pawòl t ap pale, e gen pawòl tou, fòk lòt moun konnen l. Entèl gen dwa pale l, sa pa vle di ke entèl s on tripotay. M pa pral di moun sa l s on tripotay. Kounye a la, men kilè m plis, e sa k fè m te mande, èske jounalis se tripotay? Sa, non, yon jounalis pa tripotay. Jounalis la, li la pou l pataje enfòmasyon, li la pou l pataje done. Men la sèl choz, gen sa ki rele w rezèv, fòk gen rezèv. E pa tout enfòmasyon, pa tout bagay ou konnen pou w kouri lage l nenpòt ki fason. Oke? Sa se pou jounalis. Men kounye a la, lè n ap pale de tripotay la kounye a, e tankou m te di, oke, pa egzanp, mwen gen yon kont avèk yon moun. Mwen gen yon kont avèk yon moun, e kont mwen gen ak moun nan, se pa yon bagay ki te fèt a de, kòmsi pa t gen lòt moun, pa t gen lòt moun ki pa t konnen. Se pa nou de ki te fè l. Konsa, tout moun te konnen m gen pwoblèm avèk entèl. Epi nan moman ke m gen pwoblèm avèk entèl la, kounye a, m rele entèl, m di, a, entèl, ou konnen m te gen yon pwoblèm avèk entèl, bagay sa yo, men sa k pase, men sa k pase. Kounye a, moun sa m di sa, li rele yon lòt moun, li di sa. Men m pa bezwen di moun sa tripotay, non. Paske done a, enfòmasyon an, li te gentan gaye deja. Se pa premye moun mwen pral eksplike l. Kounye a la, gen sa ki rele w yon bagay nou pale antre nou. Kounye a nou pale sa antre nou, oubyen se pa yon bagay ki dwe pran lari kounye a, se yon bagay n ap reflechi sou li, nou pral gade nan ki jan pou nou kapab jere sa. Kounye a m jis flite w yon ti pawòl, ou gentan rele yon lòt moun, ou di, a, Men sa m tande frè Lindor pral fè, men sa m tande l gen nan tèt li, men sa m tande l, men ki plan m tande l genyen. Bon, kounye a la, la nou kapab di sa a, se yon tripotay. Paske se yon sekrè, se yon bagay sekrè, se yon bagay ki poko pran lari, epi mwen pataje l avèk ou kounye a la, ou mete l deyò. Sa a, nou kapab rele sa tripotay. Men nou menm, kisa n konprann de tripotay nou menm kounye a la tou? Fòk nou di yon ti bagay. M konnen w pap pale non miss, m pap okipe w, w ap pale. Pale, n ap tande, n tande, n tande miss. Les femmes d'abord. Ah bon, nou pa gen pwoblèm. Yo pran w nan pyèj. Bon, pou kesyon tripotay la menm sa se yon pwoblèm. Malgre gen moun ki konfonn tripotay la avèk kiryozite. Tankou frè Lindor gentan di l deja, yon jounalis li oblije kirye. Lè yon bagay ap pase, li dwe la pou l konnen, pou l jwenn tout enfòmasyon. E sesi, li wè bagay la, men kounye a, pa kiryozite, fò l al chèche konnen ki kote sous pwoblèm nan sòti. Men gen moun ki gen dwa pral wè w ap chèche sous pwoblèm nan, li ka konprann se tripotay ou tripotay ki fè w ap chèche sous pwoblèm nan. Men lè yon moun kòmsi li kirye, sa pa vle di ke li tripotay pou sa. Frè Lindor gen yon pakèt bagay li gentan di, nou pa oblije redi yo. Gen moun ki fè tripotay la, pafwa gen moun ki tripotay ki menm pa teni kont si l se tripotay. Paske, moun yo konn di, yo tankou moun ki manje kalalou. Sa vle di, yo pa ka kenbe anyen. Kèlkeswa sa ke ou pale ansanm avèk yo, fòk yo gentan jwenn yon lòt moun lontan pou yo rakonte l. Oubyen kèlkeswa sa yo konnen de ou a, Pa ka kenbe l. Yo pa ka kenbe l. Gen moun se konsa yo ne ye, yo pa ka kenbe pawòl. Lè konsa, e moun sa yo konn kreye anpil pwoblèm. Anpil, anpil pwoblèm lè yo renmen pale. Yo pale ak, bon, gen moun ki tèlman pale, menm tèt li, li pale mal. M pa bezwen di w. Gwo bagay ou di la wi. Menm tèt li. Paske l pa ka kenbe. E menm pale sa l pa wè tou. E frè Lindor te bay yon istwa talè a, pandan ke mwen menm mwen t ap panse a istwa pa m nan, epi m sezi wè m wè l bay yon istwa. E te gen, yo m konn toujou tande y ap di alò, paske m pa t la, e gen youn ki t al konfese devan pè a. E pandan ke, wi, lè l rive l pral konfese, epi nan konfesyon li, kisa l di? Li di, Monpè, sa ke m konnen m gen lakay mwen, mwen pale ni sa m wè, ni sa m pa wè. Sa vle di tèlman l tripotay, li pale ni sa l wè, ni sa l pa wè. Sa vle di e pou montre ou, moun ki tripotay. Cho spirituel. Sa vle di moun ki tripotay la, pa gen moun ki ka kenbe l vrèman. Pa gen moun ki ka kenbe l. Bagay la pa se sekrè. Bon, pafwa li menm, l ap mobilize w. Li di w konsa, ou wè bagay sa k pale la, li dwe rete antre nou. Li menm wi, k ap mobilize w, li dwe rete antre nou. Li pa dwe pran deyò. Rive l rive pi ba a la, premye moun ki met pawòl la deyò e li menm. Pandan ke li k t ap di w piga nou met pawòl la. Èske e pa kontantman k fè l fè sa? Ou konn sa k fè l sa pa Pale l pa ka pa pale. E m ka fin di w sa la. Pa egzanp, e ou, mwen di sa, M rive pi devan, m di frè Lindor, sa gentan fè 2 moun. Ou menm sèlman m di sa. Epi m rive pi ba, m di yon lòt moun ankò. Kounye a, si bagay sa a rive bim nan tou zòrèy mis la, li, m pral panse ou k di l. M pral panse e lòt moun. Epi e mwen k pa konn kote m te di l. Ou pa konn kote w te di l. Pafwa moun nan li pa konnen, li pa konn kote l di l non, san koupe pawòl ou frè Dafe. E men sa ki pase, ki koze kòm pwoblèm. Li te di ou sa. Kounye a, dèske li wè, li di lòt moun sa tou. Men dèske l wè se mwen menm, kòm li konnen m pwòch ou anpil, kounye a, lè l vin konnen m konn pawòl sa, pandan ke ou gen dwa pa t menm di m sa menm, kounye a, li di, fòk se ou k di m sa, paske nou pwòch. Pandan ke ou ka pa di m sa, se youn nan lòt moun li te di yo ki gendwa t ap di sa devan m. Anpi sa ka kreye pwoblèm pou granmesi. Se sa k fè mwen m pa t vle di anyen, paske mwen a frè Lindor la, mwen 10 sou 10, zewo fot. Nou chak monpè, monpè, fò m ta jwenn youn pastè, m poko jwenn. M poko jwenn mwen menm. M poko jwenn, pa gen pwoblèm. E wi, jan ke nou di a, kesyon tripotay la, se yon maladi. E se yon maladi, nou pa di l pa ka geri, men anpil fwa gen kote l ye li mal pou geri. E li mal pou geri paske tout moun pa gen menm konsyans. E tout moun, tankou Miss lan te di talè a, gen moun ki pa ka pa pale. Ah non. Kòmsi li pa ka pa pale. Li kòmsi li pa gon kapasite, li pa gon on sifizamman de matirite pou l kenbe, pou l pran fòs, pou l kenbe e done yo pataje avèk li a, e fòk li pale l e kanmenm, e li pa dwe konsa, e li pa sipoze konsa. Konn menm mouri, menm moun nan gon kòb la l ap sere l mèt la gentan al rele de moun li di monchè gon kòb lakay la. Bon e bagay sekrè w te dwe kenbe epi an sware yo touye w. Moun nan konn yo menm li menm ankò li vann tèt li wi. Èske tout sa sa tou pa antre nan kad pedan fè moun wè? Bon. Bagay gen nèg ki djòlè mèt la. Gen nèg ki djòlè. Gen nèg ki djòlè bagay sa yo. Epi lè konsa li pa bon. Li pa bon e ou pa ka pa avili tèt ou. Ou pa ka pa avili tèt ou e non plis tou ou pa gen dwa pa avili lòt moun tou. Ok, e fòk nou pran anpil, anpil prekosyon e pou nou kapab e pa tonbe nan tripotay. Èske tou pa gon moun nan menm sans sa tou, yo rele, kòman yo rele li, pòt lalèt oubyen pòt nouvèl, e moun nan tande enfòmasyon baw, li pa bezwen byen konnen kisa k t ap pale, a li kouri al, li kouri, li kouri l al lage l. L al lage l biww! L al lage l. Pote ale, pote tounen. Wi. Yo pote ale, yo pote tounen. Li kouri ale, li lage sa la biww! Yo ba l on bagay, li tounen l pote l vin jwenn. E li di pa di se mwen k te di w non. E pou kesyon enfòmasyon an, menm, bon, tripotay la, tripotay la dwòl menm. Paske si n ta gade egzakteman sa k tripotay la, bagay yo anpil nan men nou. E paske yo di menm o nivo sou plan espirityèl, e gen sa ki rele w, m p ap di tripotay non, m pa vle di zanj yo tripotay non. Men yo di m gen enfòmasyon ki konn ap pataje mèt la. E se kòmsi w ta di se yon wòl tripotay zanj lan ap jwe avè w wi. E gen kèk done l konnen, epi l kouri vin, e sa k rive anpil nèg tou yo vin tounen dè fo pwofèt. E gen kèk enfòmasyon l gentan genyen de ou, li kouri pataje l avèk ou, epi ou menm ou gentan ap fè djòlè, e men sa k pral rive, men sa Bondye revele w, epi plan an vin chanje. Paske desizyon final la pa t ko pran. Desizyon final la pa t ko pran, ou menm ou tou rete la vre, ou di sa, ou di sa, epi, e men kòman. Paske, e nòmalman, e selon sa n konprann, gen de enfòmasyon espirityèl, e ki sikile, e rapid vit la, gen ti bagay fit ki fèt, e lè w konprann se konsa l t ap ye, epi bagay yo vire nan van w. E sa k fè Labib di w l mande w, e premye revelasyon pa revelasyon. Se sa k fè w bezwen konfimasyon. Yon bagay ou jis wè l yon sèl fwa, fò w mande Bondye pou w rewè l ankò. Pou w rewè l ankò pou w ka konfime l, swa ke ou menm ou konfime l oubyen Bondye pral konfime l pa yon lòt moun e pou l kapab mete w klè, pou l kapab mete w sou bon pis la. Alèz monchè. Yeah. E pou kesyon tripotay la, e vèsè a poko fini non, gen bagay nan vèsè a toujou. Mwen wè gen rès, gen rès. Oh, vèsè a gen rès monchè. Oh, vèsè a gen rès, rès la di, men moun ki toujou, ah non, sa e menm nan. M gentan manyen rès la. Ou gentan manyen l? Men moun ki toujou kenbe pawòl yo, se yon. Kè yo se kòfrefò. Ok, kè yo se kòfrefò. M pa t di w sa talè a. Moun nan yo touye li paske l renmen pale, li gon bagay l ap sere lakay li, sa l te bezwen al di sa. Li livre, li kase kès la. Wi, li fè sa l t ap sere a. E li k fè kase l. E li k fè kase l. Non, sa se pou moun. Sa se pou moun ki pa renmen pale a. Non, moun ki renmen pale a. Moun ki, non. Moun ki renmen. Moun ki pa renmen pale a, depi l pa pale sa mwen la n ap sere la. A e moun ki kenbe pawòl yo. Wi, moun ki kenbe pawòl la. Kè yo se kòfrefò. Men, gen moun kè yo pa ka kenbe anyen anndan vre non. M di w yo pa ka kenbe. Yo pa ka kenbe non. E moun sa yo estomak yo glise, yo pa ka kenbe pawòl la menm. Wi. Depi l vini fò l lage l. Non, yo di m lestomak glise a e moun ki renmen vale pawòl la. M pa konnen. Non monchè, pawòl la pa ka rete. Mezanmi se konsa e pa bliye pwovèb la se yon pwovèb k ap ede w e antre nan ou menm. Alò, kisa yon moun kapab fè tou pou l kapab e sispann pale koze moun? Oubyen pou l sispann e pataje enfòmasyon yo pa ba l pataje? 36 62 56 36. 36 62 56 92. Wi, zanmi yo a di nou kisa. Kisa moun sa dwe fè, ki desizyon l dwe pran ak tèt li? E mari, mari ap pale madanm mal. M ta renmen konnen, m ta renmen konnen. Wi. 36 62 56 92, ou kapab ekri oubyen voye yon SMS. E ou ka ekri nou pa WhatsApp, ou ka rele tou san okenn pwoblèm. E ki remèd ki bon pou tripotay? Ki remèd ki bon pou tripotay? Mezanmi, gwo koze. E nan kreyòl yo di lang long. Lang long. Moun sa yo ap fè 10 rat mouri nan sèl twou. Ou konn gwo pwovèb ou menm. Men m ap gade la, e pa sèlman pwovèb ki pale de kesyon lang sa ki bay pwoblèm nan non. M ap gade menm dan le Nouvo Testaman, gon kote Jak di konsa, eseye bride, bride lang nan wi. Lang sa, li ka boule yon peyi wi. Wi. Ah, lang nan frajil. Ey, menm ti lang sa ou wè k nan bouch ou an, jan w itilize l, ou ka wè kòmsi kote w ye a tèlman byen konstwi, tout bagay kapab mache byen. Sa se moun kè yo se kòfrefò a wi. Kòmsi ki kenbe pawòl yo, ki li byen jere lang lan. Ou wè li sèlman rive yon kote wi, li konstwi kote sa, a lang lan. Paske l pale sa ki byen avè l. Men moun tou, lang ki anndan bouch li a tou ki se yon pwazon an tou pitit mwen, lè l rive, l kraze nèt, li detwi, l kraze nèt. E gen moun la, si yo ta rele w la, w ap jwenn yo di w pitit yo pa okipe, se yon tripotay wi. Mari yo kite yo, madanm yo kite yo, se yon tripotay wi. Jodi a la gen timoun papa l pa pran swen l, se yon tripotay wi. Oh, jan m wè pitit sa la, li pa sanble avè w non, li pa pou ou. Yon sèl sa w tande a la, pwoblèm met pye. Men lang nan bay pwoblèm mèt la. Lang nan bay anpil pwoblèm. E sa k fè n ap ankouraje yon moun, lang ou, fè yon jan pou w kapab mezire l, e fè yon jan pou w kapab donte l. Paske lang nan kreye anpil, anpil pwoblèm nan mitan fanmi an, nan mache a, nan lekòl la, nan jaden an. Anpil pwoblèm, anpil, anpil pwoblèm. E lè ou se yon moun, ou dwe bride bouch ou lè w ap pale, konn sa w ap di. Pa bliye 36 62 56 92, w ap kapab rele oubyen ekri nou e di nou kòman ou konprann kesyon tripotay la e kisa yon moun ta dwe fè pou l sispann avèk tripotay. Byenke nou konnen pou anpil moun se pa yon bagay ki fasil, men kanmenm e konsèy yo, yo enpòtan, e paske remèd mwen gen dwa panse k ap bon an, se pa li k bon, e se sa w pral pataje avèk nou an, se li menm ki kapab ede w e travèse e kesyon sa a ki vrèman parèt e yon tèt mòn difisil pou anpil moun, kesyon tripotay la, tripotay la. E 36 62 56 92. Pa bliye w sou Radio Divinité, emisyon an se Cho Espirityèl. Nan yon ti tan ankò, nan kèlke segonn ankò, se 2 zè li pral fè sou Radio Divinité FM. Pwovèb nou pou jodi an se Pwovèb 11 vèsè 13. Li di, Moun k ap mache fè tripotay mete tout sekrè deyò, men moun ki toujou kenbe pawòl yo, kè yo se kòfrefò. Pwovèb 11 vèsè 13. Moun k ap mache fè tripotay mete tout sekrè deyò, men moun ki toujou kenbe pawòl yo, kè yo se kòfrefò. Ok. Pwovèb 11, vèsè 13. Bagay tripotay sa se yon pwoblèm. Kout lang. Ey, moun k ap mache fè tripotay, mete tout pawòl deyò. Men moun ki kenbe, men moun.